Senyè, mèsi pou privilèj ke ou ban mwen, mwen menm pèsonèlman, pou m kapab kanpe devan yon gwoup moun, pou m di yo men sa w di. M pa pran responsabilite sa a alalejè. E sa fè m mande w pou w kapab enspire chak grenn mo ki sot nan bouch mwen. De tèl sòt ke yo matche dirèk dirèk a sa ou anseye nan pawòl ou. Paske lè sa fèt, nanm moun ap edifye pandan ke ou menm w ap jwenn glwa. Se nan non Jezi m mande w favè sa. Amen. Nou rive nan chapit 5 nan etid ke nou ap fè nan le livre des Romains, e ke yon lèt ke apot Pòl te ekri a kretyen a Wòm yo. Mwen pral sèlman kouvri de vèsè. Sepandan, seksyon ke mwen abòde la, li vrèman rive jiska vèsè 5. Men m te vle pran tan pou mwen m kouvri vèsè 1 e 2 byen, pou m pa pran twòp tan fè l, donk epi kontinye semèn pwochèn, si Bondye pèmèt, avèk rès seksyon sa a ki fini jiska vèsè 5 la. De grenn vèsè sa yo, yo manyen yon reyalite ki an diskisyon pou dèzane. E sa gen pou l wè avèk sekirite yon moun ki an Kris, ki gen pou l wè ak sali ou e sekirite ke w genyen nan sali sa a. Genyen anpil pale anpil ki fèt sou yo, anpil diskisyon ki fèt. Sepandan, nou prale a la limyè de la Bib pou nou eklèsi pwen sa a. De vèsè sa yo ke nou pral manyen an, se trè raman w ap wè de pastè ki itilize yo kòm sipò pou sekirite sali moun. Sepandan, lè w pran tan pou antre anndan vèsè a, ou rann ou kont ke vrèman li montre pa A plis B pou moun ki fè matematik, nwa si blan pou moun ki konn fè lapenti, ke si ou sove, ou sove nèt. M ap repete l ankò paske m choke w. Si ou sove, ou sove nèt. Anvan m antre menm pi fon, tande byen sa m di a. Si ou sove. E tankou m toujou di li, se pa si w al legliz, se pa si w se yon pastè, se pa si w se dyak, manm koral, ou bay ladim, se si ou sove. Ou sove nèt. Otreman di, ou pa kapab pèdi sali sa a. Ou pa kapab. Li enposib pou pèdi l. A la limyè de sa Bondye di nan pawòl li. Sali a, li pa kondisyonèl. Si w genyen l, ou genyen l nèt. Pòl kòmanse konsa nan vèsè premye a. Li di, Pa konsekan, piske ou te jistifye pa lafwa, ou genyen lapè avèk Dye atravè Senyè nou Jezi Kris. Si ou jistifye. Otreman di, si Bondye deklare w jis, menm jan l te deklare Abraram jis, menm jan l te deklare David jis, si Bondye deklare w jis, ou gen lapè avèk Bondye. Jistifikasyon, tankou m sot di w la, se yon tèm jiridik ki sèlman di ke Bondye deklare ou pa koupab. Ou jis. E deklarasyon sa a, menm jan l te fèt pou Abraram, se an fonksyon de fwa ke Abraram te genyen, Labib di nou, piske Abraram te kwè Bondye, Bondye te deklare l jis. Se pa fwa sa a ke Bondye li menm tou, li pral deklare w jis. Se pa lafwa plis lèzèv. Se pa lafwa plis pèfòmans. Se pa lafwa plis emosyon. Men se lafwa ki chita sou reyalizasyon ke Jezi Kris te peye pri ki merite peye a pou m kapab sove. E fwa sa a, li chita sou sa Jezi Kris te fè. E non pa sa ou fè, mwen fè. E non pa sa mwen pral fè. Si mwen an Kris, sa Jezi Kris te fè sou lakwa a, li kouvri m pouvi ke mwen aksepte l. Donk, mwen jistifye. E jistifikasyon sa, sa vle di, nou konprann sa m sot di a la, ke Bondye deklare m jis, Bondye deklare m pa koupab, odyes, ban m di nou, bon, Bondye deklare m sen. An fonksyon de sa Jezi Kris te fè. Donk, si se sa li ye, atravè Jezi Kris, mwen fè lapè avèk Dye. Mwen rekonsilye avèk Bondye. Mwen menm ak Bondye, nou te dozado. Ou sonje lè mesye dam yo peche nan jaden Edenn, premye sa yo fè lè yo tande vwa Bondye, sa yo fè? Y al kache. Poukisa? Paske yo konnen kondisyon yo pa kapab bon devan Bondye, yo peche kont Bondye. Y al kache devan la face de Dieu. Yo dozado ak Bondye. Men poutèt sa Jezi Kris fè a kounye a la, li di kèlkeswa moun ki aksepte sakrifis sa a, ou pa dozado avèk Papa a ankò. Li se zanmi w. Li se papa w. Paske li adopte w nan fanmi li. Ou fè lapè avèk li. Konprann? Lapè sa a, se pa nan sans lapè kote ke m gen sans de trankilite, ke m santi ke m pa manke anyen, ke m santi mwen an pè. Tankou nou konn di. Se lapè nan sans ke pa genyen okenn lagè ant mwen menm e Bondye ankò. M pa nan dezobeyisans avèk Bondye ankò. Relasyon ke m te gen avèk Bondye a, li vin tounen yon lòt relasyon kounye a. Li se yon relasyon zanmitay. E nou pral wè pi devan gen benefis pou sa. Men, lapè sa a ke m gen avèk Bondye a, li tou, li vin e, gen anbranchman. Konprann sa? Moun pral konnen ke m gen lapè avèk Bondye, Si m gen lapè avèk pwòp tèt mwen. Paske lè m konn ki moun mwen ye, lè m konnen ke Bondye deklare m jis. Yon kretyen se pa t yon moun ki te sipoze ap viv nenpòt ki jan, non. Lè w konnen ke ki relasyon w gen avèk Bondye. Konbyen nan nou la, si n te gen yon relasyon avèk yon prezidan, kouman nou t ap santi nou? M pa t ap menm pale a malere menm. Paske se gran nèg parèy ou an afè, paske m gen koneksyon avèk prezidan. Men, nou menm kretyen, nou gen bon relasyon avèk le Dieu de l'univers. Li menm ki te kreye tout bagay, nou genyen yon bon relasyon avèk li, nou rekonsilye avèk li. Kounye a, lapè ke l ban m fè avèk li a, li vin ban mwen sa nan lespri m. Jan m wè tèt mwen. Men tou, ou konn sa l fè? Li pèmèt ke m kapab gen lapè ak lòt moun. Si vrèman m jistifye, si vrèman m gen lapè sa a ke Bondye bay la, enben lapè a, li, m gen nan lòt moun tou. Donk, m pa ka dozado a tout moun. Se pa sa? M pa kapab. Menm lè m ta eseye, m pa kapab, paske lapè sa a ki sipase tout entèlijans la, li nan mwen, ki pèmèt ke m ap chèche fè lapè ak tout moun. M p ap chèche zizani. Ou konn gen moun se, kèlkeswa jan yo ye a, se pou yo gen yon zizani a moun pou yo santi y alèz. Oubyen yo kreye zizani antre lòt moun. E m pa sonje tèks la, m kwè se, m konn se nan Pwovèb definitivman, kote Bondye di gen sis bagay, oubyen sèt ke li rayi. Youn ladan yo, m ap pran dènye a, m kwè se moun ki ap mete zizani ant frè e sè. K ap fè ti dife volan. Yon kretyen pa ka konsa. Youn ki sove pa kapab konsa. Youn ki jistifye pa kapab konsa. Paske l gen lapè avèk Bondye. Lapè Bondye a vin rete nan kè li. Donk lapè a kapab ale orizontalman tou ant li menm e lòt moun. Donk lapè sa a, li gen de zanbranchman sou tè a pandan w ap viv toujou. E sa m bezwen w reyalize, se ke lapè sa a ke ou fè avèk Bondye atravè Jezi Kris la, Jezi Kris ke Pòl di rekonsilye nou avèk Papa a, lapè sa a, li pèmanan. Ou pa ka chanje l. Si Bondye deklare w jis, ou pa ka chanje sa. E nou pral wè pi devan, pa gen anyen ou ka fè, pa gen okenn anyen lòt moun ka fè pou chanje sa, si vrèman Bondye jistifye w. E w gen lapè avèk li. Pa konsekan, pè sa a li dirab e pèmanan. E lè w te sove a, se yon, e kòmsi m ta di w, se yon kontra, se yon nouvo kontra ou fè avèk Bondye. Li di, m aksepte w kòm jis. Non pa an fonksyon de sa w fè, non. Non pa an fonksyon de moun ou te ye, non. Men an fonksyon de sa Jezi Kris ye. E sa l fè pou mwen, sa l fè pou ou. Ou konn sa Bondye fè? Bondye pa, ki m te ka di w sa? Otomatikman chanje m an yon èt sen. Sa pral gen pou fèt nan yon lòt dimansyon sali a. Men pou kounye a, ou rete moun ou ye a. Men sèl sa l fè, li anvlope w avèk wòb Kris la. Li pran wòb sentete Kris la epi l mete l sou ou. De tèl sòt ke lè Bondye wè ou, li wè w sen. Paske ou an Kris. Sa pa ka chanje. M swete w konprann sa m ap di w la la. Sa pa ka chanje. Si wòb Kris la sou ou, wòb sentete Kris la sou ou, sa pa ka chanje. Menm lè w fè efò pou sa. Donk, lè Bondye deklare w jis la, nan moman ke w te sove a, gon deklarasyon, gon desizyon ke Bondye te pran. Li deklare w sen. Li deklare w jis. Ou va di, men, e lè m peche? Enben, l fè pwovizyon pou sa tou, wi. Li di, si w peche, paske pa gen moun ki ka di yo pa peche. Lè w peche, si w rekonèt fot ou, si w rekonèt peche a, li fidèl e li jis pou l padone w de tout peche. Donk, kouman fè ou vle konprann ke peche mwen ka separe m avèk Kris? Kouman fè ou ka konprann ke pase m peche, ke m pèdi sali a? Donk, la, legliz, la Bib t ap tèt anba. Se pa konsa sa fèt. Mwen sen an Kris. Paske m an Kris, mwen sen. E sa pa ka chanje. M gen lapè avèk Dye. Donk m gen lapè nan lespri m e m gen lapè avèk lòt moun. Paske mwen an Kris. Mwen an Kris. Nan dezyèm vèsè a, li ale pi lwen ak sa. Li di, atravè Jezi Kris sa a, nou genyen tou, tande sa, nou genyen aksè a la gras. Otreman di, nou gen aksè a Bondye. Nou gen aksè o twòn selès. Pou yon Jwif ki t ap viv nan tan Jezi Kris, nan tan Pòl, si yo ta tande yon moun di yon pawòl konsa, y ap di w blasfème. Paske Bondye ke yo te konnen an, se yon Bondye ki separe de yo, ke yo pa kapab al kote l. Se pa pèsòn entèpoze ke w kapab ale. Se le gran prêtre sèlman ki gen dwa ale dans le lieu très saint, e sesi, l ap fè sa yon fwa chak ane. Pou l al pote ofrann, sakrifis pou peche pèp la. E li menm tou, fò l ranje kò l, paske ou pa ka parèt devan Bondye nan nenpòt ki kondisyon. Donk, Jwif yo, jan yo te konprann Bondye, se yon Bondye ki inapwochab, ke w pa ka al kote l. Se yon feu dévorant. Li se sa vre. Sepandan, lè w gen rad Jezi Kris sou ou, ou ka antre. Paske lè w parèt, li pa wè ou, li wè Jezi Kris. Li wè la sainteté de Christ ki parèt devan li. Pa konsekan, l ba nou aksè. E ou sonje, ou sonje, lè Jezi Kris pral mouri sou kwa a, Kisa Bondye te fè? Li dechire vwal tanp la de wo anba, le lieu très saint ke moun pa t gen aksè a li a, kounye a vin ouvè bay tout moun. Ki vin fè kounye a la, ou kapab ale kote Bondye, ou pa bezwen yon gran prèt, ou pa bezwen yon pastè pou priye pou ou. Lapè Bondye avè w. Ou, si ou se yon kretyen, se menm jan m ta di w, ou gen yon pitit, epi li bezwen yon bagay nan men w, epi se yon vwazen pou l rele, pou l di, mande papa m pou l fè m kado tèl bagay. Gen yon pwoblèm nan relasyon an. Si relasyon an rete jan l sipoze rete, pitit la ap vin kot papa m, malgre jan pitit la ye. Avan tou, se papa m. M kapab antre. Si papa m se prezidan de la Repiblik, m ka antre nan palè a lè m vle. E piske papa m se le grand Dieu de l'univers, m ka al kote l nenpòt ki lè, jan m vle. Se pa yon pastè k pou fè sa pou ou. Pa kite okenn pastè k ap fè w konprann ke se yo k pou priye pou ou, pou Bondye tande priyè w. Kòm pitit Bondye, ou gen aksè o twòn selès Jezi Kris ba w sa. Jezi Kris, pandan l ap pran dènye souf li, Bondye bay yon egzibisyon a lòm. Li di, enben, kounye, avèk sa k ap fèt la la, tout sa k te merite fèt pou m kapab padone lèzòm lan, l fin fèt. Kounye a la, m ap ban nou egzibisyon. Ou wè kote nou pa t ka vini an? Zzz. Tout moun gen dwa vini. Jistifikasyon an ban mwen lapè avèk Bondye, e lapè m gen avèk Bondye a, li pèmèt ke m gen aksè o twòn selès. E gen yon vèsè nan Bib la ki di, kounye a, poutèt sa, nou kapab apwoche devan twòn selès la avèk hardiyès. Paske nou se pitit Bondye, nou se pitit kay. Donk, ou panse aksè sa ou genyen an, li valab sèlman pou yon ti tan? Reflechi, reflechi. Paske plizyè fwa gen bagay y ap anseye moun nan swadizan legliz, se paske moun yo menm k ap tande a, yo pa janm kanpe pou yo reflechi pou kont pa yo. Si Bondye fè m gras, si m gen aksè o twòn selès, sa pa ka chanje. Paske sali m nan ke m genyen an, li pa kondisyonèl. Jistifikasyon an, li pa baze sou pèfòmans mwen. Paske si se te sou pèfòmans mwen li te kanpe, m pa t ap ka genyen l. Paske m p ap janm pèfòme ase pou Bondye aksepte m. E m te anseye sa a deja, ban m di l ankò. Menm jan li pa t depann de mwen pou m sove a, se gras Bondye fè m nan, m pa gen anyen tou ke m ka fè ki pou fè m pèdi sali sa a. Si mwen sove. Si mwen sove. Donk, avèk gras la, avèk, dimwens, avèk aksè sa a ke m genyen an, avèk padon peche mwen, avèk sa Jezi Kris te fè sou lakwa ke m kwè l la, gen lapè ant mwen menm e Bondye. Lapè sa a, li vin ban m, li jistifye m definitivman, epi li ban m aksè o twòn selès. Desann pi ba nan vèsè 2 a. E sa, trè, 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 trè enpòtan. Gras sa a ki pèmèt ke m ka parèt devan Bondye a, se sou li m kanpe. Poukisa lè n ap priye nou di o non de Jezi? Se pa sa? Lè nou priye, nou priye o non de Jezi. Non pa nan merit pa m, men nan merit Jezi Kris. O non de Jezi Kris. Se gras la, wi. Donk nou kanpe sou gras la. E se sa Pòl di la, wi. Nou kanpe fèm sou gras la. Nou kanpe sou li. Nou stab. Li pèmanan. Nou an sekirite si nou an Kris. E li enpòtan pou w konprann sa. E se pa avèk pwòp pèfòmans mwen. Dayè, nou se yon travay ke Bondye, nou se yon èv ke Bondye ap travay ladan l, nou se yon chedèv ke Bondye ap travay ladan l. Nou se menm jan avèk yon po ke yon potye ap travay ladan l. Pa sa, li pran li, l ap anbeli l de tanzantan nan nivo ke po a rete dosil nan men potye a, pa sa? L ap fasone l nan nivo ke l vle. E si ou se pa Bondye, e ou se po sa a, epi ou pa kite Bondye fasone w nan sans li vle fasone w la, l ap kraze w pou l refè w. Ooh! Men frè ap ban m madichon. Non, m pa ba w madichon non, m ap ba w reyalite a. Si w se zafè Bondye, li p ap kite w fè sa w vle. Li p ap kite w fè l. Se zafè pa l ou ye. Menm jan avèk pitit ou a. Lè pitit ou ap mal aji nan sosyete a, sa w fè lè w jwenn li a nou de? Pran zòrèy li, w tòde sa w di, w ap fè m wont devan moun. Ou pa panse Bondye dèfwa li pran zòrèy kèk swadizan kretyen epi l tòde li, li di w ap fè m wont. Nou pa t sot chante talè a, m p ap fè Bondye m nan wont? Lè w sove a, ou sou yon bon fondasyon. Paske ou chita sou fondasyon Kris. Ou chita sou sa Kris te fè. E se pa pwòp fòs ou non k ap kenbe w. Tande sa byen, tande sa byen. Si e te pwòp fòs ou ki t ap kenbe w, m ka garanti w ou pa t ap fè 3 segond. Men se pa ou kenbe tèt ou. Lè w sove, se pa ou menm ki kenbe tèt ou. Ou chante, nou konn chante, m ap lite pou m. Vrèman. Bòn chans. Se pa ou. Se Bondye ki kenbe w. Ban m di l an kreyòl. Se Bondye ki kenbe w. An nou gade nan 1 Pyè, premye chapit la, vèsè 3 jiska vèsè 5. Men m ap plis, ok. E li di, Louwanj a Dye Papa nou, Papa Sovè nou an, Jezi Kris, ki nan mizèrikòd li, ba nou yon nouvèl nesans nan esperans vivan sa a ke nou genyen atravè rezireksyon Jezi Kris antre lè mò, e nan yon eritaj ki p ap janm peri, gate oubyen fane. E Labib wi m ap li la. Li di eritaj sa a, li kenbe l sere pou ou nan syèl. Vèsè 5. Li sere pou ou nan syèl atravè lafwa w ke w genyen an Kris, ki barikade pa pwisans Bondye. Èske nou konprann? Kote, konprann Labib non, silvouplè. Konprann Labib. Li di ke ou barikade. Otreman di, Bondye bati yon tou, yon fòtrès otou de ou pou kenbe ou nan lafwa. Pou w rete nan patiraj li. Pou w rete nan kay li. Li kenbe w, se pa ou k kenbe l. Nou pa di sa toutan, Seyè, si se mwen k kenbe w, m ap lage w, men si se ou k kenbe m. Nou pa konn ap di sa toutan. Èske nou kwè sa nou di a, den? Wi, se li k kenbe w. Se sa tèks sa di m, wi. Li kenbe w, li prezève w pou sa l pral ba ou pi devan, li prepare pou ou a, ki se le salut éternel. Ou pa ka pèdi l. Ban m di sa, ban m di l ankò, ou pa kapab pèdi l. Se Bondye menm ki rale w pran deyò a, mete w anndan patiraj li, epi l di w konn sa k pase, ou an sekirite. Donk pa gen anyen w ka fè ki pou fè w pèdi sali sa a. E se sa k fè Pòl, nou pral wè pi devan, chapit 8, lè w gen yon chans li chapit 8 la, nou poko rive sou li, men chapit 8 la pale anpil de la sécurité du salut du chrétien. Vèsè 1 nan Women 8, li di, enben si se konsa l ye, il n'y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Nou di vèsè a epi nou kite moun fè n fè tenten. Il n'y a maintenant aucune condamnation pou moun sa yo ki an Kris. Yo pa ka kondane. Si se te avèk pwòp fòs pa yo, suiv lalwa, suiv yon seri de prensip, yo pa t ap ka kenbe l. Men piske se sou travay Jezi Kris te fè a lakwa, yo kanpe sou sa Jezi Kris te fè. Ou kanpe fèm sou sa Jezi Kris te fè. E Bondye onore l. Bondye di, m aksepte sa Jezi Kris fèt la, te fè a. E nenpòt moun ki aksepte Jezi Kris, m wè w menm jan m wè Jezi Kris. W ap peche. Ou la avè m? Nou tout ap peche. Men n te wè pi devan, Bondye fè pwovizyon pou sa tou. Tande sa. Sèl jan pou w ta pèdi sali a, se pou w ta rive fè yon peche ke san Jezi Kris pa ka lave. Sot ou tande sa m sot di a la. Pou w ta fè yon peche ke le sang de Christ pa kapab lave. Kounye a, sali a ta pral depann de ou, pèfòmans ou. Men si se sou sa Jezi Kris te fè, ou sove. E ou sove nèt. E se sa k fè, nan Women 8 la, m te mansyone talè a, si w gad nan vèsè 38 e vèsè 39, Pòl tèlman konnen sa, li di, kounye a la, ou konn sa k pase? Mwen pèswade, mwen konvenki, pa gen dout nan lespri m. Pa gen dout nan lespri m ke ni lanmò, ni lavi, ni lèzanj, ni prensipalite, ni okenn prezan, moun prezan oubyen dans le futur, okenn pwisans pa kapab separe m de l'amour de Dieu. Kosa w pa konprann nan la? Kisa ki kapab separe m de lanmou Bondye genyen pou mwen an, ke l di nan Jan 3, 16 la? Car Dieu a tellement renmen le monde qu'il a donné son unique fils. Poukisa? Afin que quiconque croit en lui ne périsse point. Retire pwen an, met jamè pou sa fè plis sans pou ou. Jamè! Men, ke li genyen lavi ki p ap janm fini an. M pa konn kouman m eksplike sa ankò non. Ou pa kapab pèdi sali a si w sove. E Jan repete pratikman menm bagay sa yo nan Jan chapit 10, si w gad vèsè 27 e vèsè 28, Jezi Kris k ap pale la, li di, Mouton m yo konnen vwa mwen, e m konnen yo, e yo suiv mwen. Vèsè 28, Mwen ba yo lavi ki p ap janm fini an, e yo p ap janm peri. E okenn moun pa ka pran yo nan men m. Kot sa w pa konprann nan la? Okenn moun pa ka pran yo nan men m. Paske Papa m ki ban mwen yo a, li pi gran pase tout moun, li pi pwisan pase tout moun. Pa gen moun ki ka pran anyen ke Papa m ban mwen. Ou se youn ladan yo. Si w sove. Si w sove, ou se youn ladan yo. Donk, si w sove, ou sove nèt. Epi, Jid, si w al li nan Jid, si w gade li Jid, e vèsè 24, l ap pale sa, se yon benediksyon, li di, e a moun ki kapab, tande mo a, moun ki kapab anpeche w tonbe. Anpeche w bwonche sou chemen an. Li kapab tou ede w a kanpe djanm nan prezans Senyè a pou ke lè li prezante w devan Papa a, li prezante w kòm youn ki san tach, san repwòch, avèk anpil jwa. Kiyès ki kapab kenbe w? Bondye kapab kenbe w. Si w sove, ou sou kontwòl li. Ou se zafè pa l. Pa gen anyen ki ka fèt. Ah, dèfwa, tèlman bwi, gen tèlman bwi deyò a, ke dèfwa moun nan konfizyon. Men lè sa rive, al gade sa pawòl Bondye di. Pa gade, pa tande sa yon pastè di, sa yon relijyon di, men kisa Labib di. E se sa ki enpòtans la pou ke ou menm w al etidye pou kont ou. E se sa k pwoblèm nou, anpil kretyen, nou pa etidye Labib. Nou ale chita sou sa moun di. Alò ke Bondye pale klè. Donk nou kanpe sou gras la. Lapè a ban nou gras. Gras la, Bondye fè nou gras. Li jistifye nou. Nou kanpe sou li. Nou gen aksè a twòn Senyè a. E nou gen rezon pou nou fè kè nou kontan. Ok, de moun sa yo, e jwenn mwen apre sèvis. Lè w konprann ki moun ou ye, lè w konprann sa Bondye ye pou ou, sa l fè nan lavi w, ou gen rezon pou fè kè w kontan. Malgre sitiyasyon yo. Nou pa chante papa m ranje l konsa. Plan papa m bon pou mwen, li ranje sa konsa. M ap sèlman genyen pou m kontinye fè l konfyans, paske li di plan li gen pou mwen, se pou bon bagay rive m. Dèfwa bon bagay la rive mwen, epi ou konn sa k pase, m di l pa bon. Gen de bagay Bondye ap fè nan lavi w, gen wout fò l fè avè w. Gen de moun la ki tande sa m di a. Gen de bagay Bondye fè, vle fè nan lavi w, gen wout pou l fè avè w. Si w pa teste, enben, gon seri de sitiyasyon w ap rive, ou p ap kapab fonksyone nan sans Bondye vle w fonksyone a. Fò w fè eksperyans la. Fò w fè eksperyans la. Sa pa vle di Bondye pa, Bondye abandone w. Non! M tande mo sa, gon moun ki di la, ou se yon lekòl ou ye avèk Kris, l ap fè wout avèk ou. L ap montre w sa pou l montre w, pou l mennen w kote l vle mennen w la. Pou ke lè w rive la, ou pa gonfle lestomak ou. Tande sa m di a la? Gen de benediksyon kèk moun jwenn paske yo pa t pare pou li espirityèlman, li dewoute yo. Otreman di, li fè moun wè ke yo pa t kretyen vre. Moun pa Bondye yo, lè l pral ba w benediksyon an, li gen travay pou l fè ak ou. Li gen travay pou l fè ak ou. Jis ret tann li. Se sa? Ret tann li. Se zafè pa l ou ye. Sa pa vle di ke l pral ba ou tout sa w mande l. Konprann sa byen. Gen de vèsè ke moun mal entèprete nan Bib la. Jezi Kris di, mande nenpòt sa w vle, m ap ba ou l. Non, men gon pati yo manke nan vèsè sa a. Si w rete nan mwen, e pawòl mwen rete nan ou, kounye a, mande m nenpòt sa w vle, m ap ba ou l. Yo pa ba w pati sa a twòp souvan, paske yo sèlman di w ke Labib di, mande Bondye, l ap ba ou. Wi, Bondye, mande, mande Bondye, l ap ba ou. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera. Men èske w fè de l'Éternel tes délices? Sa sa vle di? Èske w obeyi la voix de Dieu? Èske pawòl Bondye demere nan ou? Paske ou konn sa k pase? Lè pawòl Bondye demere nan ou, lè w konprann pawòl Bondye, gon seri de bagay ou pa menm bezwen priye pou yo. Ou, m konnen nou t ap renmen tande sa. Gon seri de bagay ou pa t ap menm, li pa t ap menm parèt nan lespri w, paske ou t ap chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu. Se sa ki enpòtan pou ou. E lè w vin mande Bondye yon bagay nan natirèl la, kwè m si w vle, li matche avèk tout pawòl sa yo. Epi Bondye kounye a kapab di, M ape beni w nan sans sa a. M ap beni w nan sans sa a. Tou kòm li kapab di, ou pa pare pou benediksyon sa a. Gen de bagay nou fòse pran, nou di se Bondye ki ba nou l, men se nou k ale nou foure men nou, nou pran afè nou. Epi n ap atann pou Bondye beni l. Si m vrèman sove, si m se youn ki gen lapè avèk Dye, ki fè lapè avèk Dye, ki gen aksè au trône de Dieu, sa ban m rezon pou m viv avèk espwa. Paske esperans mwen, se pa sou sa k ap pase sou tè a li ye. Ou konn se sa k pi gwo pwoblèm mwen, se pi gwo pwoblèm ou. Nou limite tèt nou a sa k ap pase nan mond sa a. Ò, nou di ke nou se pasaje, se pase n ap pase. Bagay sou tè a, nou bezwen yo, wi, nou bezwen yo. Men Labib di nou ke Bondye konnen ke nou bezwen yo anvan menm ke nou mande li. Men li di, chèche premyèman yon djòb. Non? Yon viza. Ebyen, fò nou reyekri Bib la. Paske m wè se konsa moun viv. Chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu. Chèche konprann pawòl Bondye pou w ka sèvi Bondye. Chèche yon fason pou w ranje lavi w pou ke jan w viv li reflete Jezi Kris pandan w sou tè sa a. Epi Bondye li menm li va bay benediksyon kote l wè w gen bezwen, gen bagay w ap priye Bondye, ou te mèt te fè jenou w kale. Si se zafè pa Bondye ba ou, si se zafè pa Bondye ou ye, li ka deside ke sa a pap bon pou ou, m pap ba ou l. Ou pa ka fòse men Bondye pou l ba w. Tande sa? Ou pa kapab fòse men Bondye pou l ba ou sa l konnen nan tout pwisans li pap bon pou ou. Ou sove, ou gen esperans. E esperans ou, pa sou sa k ap pase sou tè sa a, ki ap pouri, ke moun ka vòlò, ke w ap mouri pa ti kite. Men, esperans ou, si l rete nan Kris, m pa kache di w, se bèl bagay. W ap rete tann nan moman, tankou vèsè a di nan dènye pati a, ke w ap ret tann la glwa de Dye. Kote ke Labib di nou, nou gen pou nou transfòme a limaj de Kris, nou vin gon lòt kò. Nou nan prezans de Dye. Peche mouri. Lanmò mouri. Paske gen lanmò, paske gen peche. Paske le salaire du péché, se lamò. Lè peche mouri, lanmò mouri. E se jou sa a ke nou ap tann, ou menm ki gen esperans ou an Kris, se jou sa a w ap tann. Pandan ke w sou tè a, w ap kontinye viv pou glwa Bondye. W ap fè sa ki bon, w ap fè sa ki byen, gide pa Lespri de Dye, non pa pou ou kapab sove, ni tou pou prezève sali a, men tou pou ou kapab youn ke Bondye kapab itilize kòm yon vèso donè. Si ou sove, ou sove nèt. Gras Bondye avè w.